Nou gen 10 vòlè nan tèt peyi an la. Nou gen 10 vòlè nan tèt peyi an. 10 nèg ki nan gang. Nou gen 10 alye gang ki nan tèt peyi an la. Nan Viv Ansanm. Kèlkeswa te ou t ap kore KP, ou t ap kore Fils-Aimé, nou gen 10 alye gang. Nou gen 10 gwo chat ki nan tèt peyi an. KP ta gen 9 gang ladan l, e Primati a gen yon gang nan tèt li. Klè sou sa. E 2 minis e 2 direktè jeneral ki nan gouvèneman Fils-Aimé an, yo nan gang, yo se alye gang. Nan moman n ap pale la, genyen Fritz Alphonse Jean zanmi toupatou ki nan sitiyasyon difisil pa rapò peyi Etazini yo sanksyone Fritz Alphonse Jean pa rapò li nan Viv Ansanm, li nan gang. Pawòl yo anpil. Genyen la Ralph Laurent, dosye l la toujou nan aktyalite a. E genyen demach nan moman n ap pale la, dcpj ap fè pou pèmèt yo voye Ralph Laurent anndan peyi a. Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan emisyon sa. M kontan ansanm avèk nou. Mwen akonpanye avèk Blaise. Blaise, kòman nèg ye? Ban m nouvèl ou. Bonswa Danio Daniel, bonswa avèk tout zanmi entènot. Se yon plezi pou nou ansanm Danio, jan nou toujou fè l, yon ti bat bouch pandan ti tan sa, san pwoblèm wi mon frè. Blaise, e ou tande Fritz Alphonse Jean, li pale wi la. Bon, mwen menm, avan menm vini avèk Fritz Alphonse Jean, se konsènan e Depatman Deta Ameriken ki fè, bon, m rele sa pou mwen menm, enjerans lan rive twò lwen. Enjerans lan rive twò lwen, byen ke l pa etone m non. Paske KPT a, kiyès ki mete l la? Se lentènasyonal. Paske nou ap raple zanmi entènot nou yo klè. Mesye yo te ale Jamayik, yo te al Kingston. Nou sonje bagay sa? Ebyen, sa vle di ke se menm kominote entènasyonal lan, se menm Lèzetazini sa a, ki te mete kap, se Core Group, se BINUH, se OEA, se CARICOM, e yo ki mete Fritz Alphonse Jean, alò, ki mete KPT a, dizon byen, avèk tout 9 moun ki ladan l yo, se yo menm ankò k ap deside kont yo ankò. Men mwen m ap di bagay la klè, enjerans lan rive twò lwen. E sa montre m aklè ke kilè vrèman n ap gen sa n rele de otorite ki se de patriyòt, ki se de nasyonalis, ki se de moun ki pa pran dikte nan men blan an. Paske, ban m di yon bagay ki klè. E se sa m ap di a di, mesye. Fò moun konprann kòmsi nou di n ke n se yon peyi ki souvren, ki granmoun lakay nou, pou yon chaje dafè, pou yon anbasadè. Yon senp chaje dafè, wi. Kòmsi ap foure bouch li nan dimansyon sa nan bagay peyi an. Non, men se grav. Konprann byen sa m ap di an, wi. Se ekstrèmeman grav. Mwen menm, m gen fwaye m, m gen fwaye m, mèt la. Byen m ta byen avèk yon nèg. Pou m ta ba w aksè pou m antre bouch ou nan fwaye m. Mwen menm tou m konn limit mwen tou m pa antre bouch mwen nan fwaye nèg. Se klè. Donk jodi a m panse ke gon souverènte, gon respè ke moun swadizan nou rele otorite nan peyi Dayiti yo, yo dwe bay tèt yo. Jodi a kot pwoblèm nan ye vrèman? M pa konn kot pwoblèm nan ye. Èske pwoblèm nan se KPT an? Èske pwoblèm nan se Fils-Aimé? Men, lese m di nou. Lè m sot tande konferans oubyen pwen de près ke Fritz Alphonse Jean bay la, mwen sanlè kapab di ke genlè pwoblèm nan se bò kote Fritz, alò, Fils-Aimé. Paske Fritz Alphonse Jean dekri tout ansanm de sakrifis, ansanm de mwayen, ansanm de dispozisyon ke KPT a pran l bay gouvèneman Fils-Aimé an, ke Fritz Alphonse Jean kalifye de yon gouvèneman enkonpetan, de yon gouvènans ki enkonpetan, ok? Ebyen, jodi an, se menm nèg sa a ki se chèf gouvèneman, se li menm ki deside, selon sa k ap di, al pote plent kont KPT a. Mwen m ap di w bagay klè jodi a, mwen ap bay Daniel. E m toujou di l nan tout emisyon sou plizyè platfòm ke m pase. Donk jodi an, kèlkeswa l te KPT an, kèlkeswa l te Fils-Aimé, youn p ap regle anyen, anyen, anyen nan enterè pèp ayisyen an. E wè sa montre a klè. Lè jodi a wè kominote entènasyonal la, BINUH, pa vle, kòmsi deja sòti rapò, son moun tankou Muscadin pou di Muscadin nan touye moun. Konprann byen sa m ap di nou an zanmi entènot. Kominote entènasyonal la bezwen moun pou l kapab telegide. Moun pou l kapab sòti rapò sou yo. Men se tèlman. Moun pou di ki nan gang. Se tèlman Blaise. Nou rive nan yon nivo nan peyi a kote nèg ki rive nan pòs anndan peyi a, nèg la l depann de yon nèg m pa konnen ki Washington, li depann de yon nèg ki gen posibilite l ka pale avèk administrasyon amerikèn nan. Paske sa n gen jodi a la, nèg yo ki gen pouvwa nan men yo la, bon kiyès ki ta pral vote Fritz Alphonse Jean? Ann ta imajine nan peryòd nèg nan konsèy prezidansyèl la, nèg yo rive nan tèt peyi a, se ta òganizasyon eleksyon ki gen anndan peyi a. Donk ou panse gon sitwayen anndan peyi a ki pral vote Fritz Alphonse Jean, ki ta pral vote Emmanuel Vertilaire, ki ta pral vote Smith Augustin? Pa gen bagay konsa. Enben, nèg yo te pwofite de okazyon sa a, menm entènasyonal sa, menm chaje dafè sa yo, te ba yo pouvwa. Donk se nòmal jodi a, pou on senp chaje dafè, on senp anbasadè, deside menase on nèg jodi a ki nan Leta. Paske mwen, m tande Fritz Alphonse Jean, e Fritz Alphonse Jean pa vin fè n sa la. Fritz Alphonse Jean ap bay kòm lenpresyon se yon batay l ap mennen pou pèp ayisyen an jodi a, kominote entènasyonal la deside sanksyone l, se pa sa. Paske Fritz Alphonse Jean avèk menm chaje dafè a se menm vòlè yo. Paske lè bagay la te bon, Fritz Alphonse Jean rive kòm kòdonatè nan tèt konsèy prezidansyèl la, li pa bay kenn rezilta, pa gen kenn lidèchip. Donk jodi a papa l deside sanksyone l, men si nèg sa yo se nèg te konn wont, Fritz Alphonse Jean te dwe demisyone jodi a. Ou pa dakò? Mwen menm, m ap di jodi a vrèman, e ki finans kòmand. Ben se klè. E sa montre a klè ke jenerasyon dirijan, modèl dirijan Ayiti a bezwen an, m pa konn konbyen ane l ap pran ankò pou l genyen l. L ap pran tan. Men, nou poko genyen l e nou poko sou pou n genyen l. Paske, kèl frekansite ou nèg kòm premye minis, epi ou deside pote plent bay de moun ki te mete w chèf. Fòm nou konn sa, wi. Se Fils-Aimé k pote plent o nivo de Washington, wi, pou di nèg yo bezwen jete l. Se klè. Se klè. Epi, chaje dafè ou tande k ap pale a, se lòbiyis yo ye, se lajan ba yo. Se kòb, monchè. Se kòb, se lajan. E mwen menm, wè, se la m pral wè èske KPTA gen grenn nan dèyè l vre. Si grenn KPTA plen men l. Sa k pase? Sa k fè sa? Sa ou ta dwe fè la? Paske li klè, menm lè KPTA se ki bann vòlè, vwayou, alye gang, teworis ke yo ye tou, men ou nèg kòm premye minis ke se mwen k mete w kòm chèf, ou vin anba m, ou pote plent pou mwen jodi a pou ke yo sanksyone m, lemond ap pale de mwen kòm yon alye gang, kòm nèg ki okipe pi gwo pòs nan leta, mwen dwe evoke w. Aswè a, ann di, ou konseye prezidan, ou anndan konsèy prezidansyèl la, aswè a, premye minis la, li pa t ap premye minis ankò. Frè m, depi majorite a degaje 5 sou 7 la, paske ou konnen la, se yon bagay kolejyal li ye. Ben, se klè. Fò w dakò sa, fò w gade aspè sa tou, aspè kolejyal la. Trè byen. Depi aspè, paske sa pou nou pa konnen, jodi an, Fò yo pa wè Fritz Alphonse Jean non sèlman. Se tout KPT a wi, anbasad amerikèn mout ke ki nan alyans avèk gang. Men se klè monchè, se klè. Men nou konprann sa map di a. Byen ke gen nan yo ki nan gang vre paske lè w pran Louis Gérald Gilles, sa se klè pa gen manti ladann paske Vòlè, mafya, mafya. Non, ou bliye Dickson Oreste kòm militè politik ki mouri, kote ke te gen yon lòt avoka ki te pran lari, kote ke kote ke Louis Gérald Gilles te voye l al negosye avèk 2 chèf de gang. Sa vle di, klè, yon nèg tankou Louis Gérald Gilles, se pa mwen k ap di l, done yo la, achiv yo la, se yon nèg ki nan kesyon relasyon avèk gang. Men byen ke se li ki te, yo, y ap jwe wòl la prezidans, yo gen pouvwa yo, oke. Men, yo di an, lè se depatman deta ameriken ki sanksyone yon konseye nan mitan nou, ki di, yo di klèman ki nan kesyon gang, se di yo di tout KPT, byen ke nou te, anpil moun te konn sa deja. Anpil moun te konn sa deja, mwen m te konn sa deja. Nou te konn sa deja, nou te konn KPT nan gang. Nou te konnen KPT se papa viv ansanm. Nou te konnen Fils-Aimé se papa viv ansanm. Men kounye a, lè kòmsi kounye a la eta, kòmsi pou mwen tèlman, tèlman kòmsi konpòteman demagòg ke Etazini ap fè a tou Danio, Kòmsi Etazini di w yo sanksyone yon wo fonksyonè leta, epi apre sa se Fritz Alphonse Jean paske l ap sipòte gang. Mesye, ban m di nou sa byen. Etazini ap pran pou serye, l pa serye vre non. Nou bliye Etazini te mete sanksyon bagay sou kalifye kòm teworis, m kwè lidè revolisyon Lasiri an. Epi misye jete gouvèneman Bachar al-Assad la. Aktyèlman, resaman la, yo te resevwa misye, woule tapi wouj pou misye nan la Mezon Blanch, wi. Nan Mezon Blanch, se misye ap jwe baskètbòl avèk de sòlda ameriken. Sa vle di, konprann byen, si jodi a, Etazini pa modèl, non. Non, non. Etazini pa modèl politik, modèl gouvèneman, jan m wè kòmsi moun konprann Etazini se yon modèl, non. E fò gen dimansyon pou konprann sa. E pou konprann sa, fòk ou genyen de dirijan tou ki genyen dimansyon. Paske banm bon jodi a, gen de nèg la, wè ou di si ou se chèf oubyen ou nan konsèy prezidansyèl la, nan majorite 5 sur 7 la, Alix Didier Fils-Aimé pa tap chèf. Apre, m pa tap, bon, wè nan plas Fritz Alphonse Jean avèk lòt konseye yo, pa tap menm gen konferans ki bay jodi a. Nèg yo tap rankontre la, yo revoke Alix Didier Fils-Aimé. Men kounye a, brother, pou fè sa, fò pa genyen enterè w Etazini. Fò nèg la pa pè pou yo pa koupe viza l. Fò nèg la pa pè la pou yo pa voye madanm li vini la, pou yo pa voye pitit li vin la. Paske banm ba w, tout nèg ki la yo, yo konnen otomatikman yo pa nan pòs la ankò, yo gen yon sèl kote pou y al pran retrèt yo Etazini. Paske madanm yo, pitit yo pa nan peyi a, se aletranje li ye. Nèg la di, monchè, m pa chèf la, m ap prepare ti granmoun mwen, m pral nan pwovens lakay mwen. M ap deside rete nan peyi m, batay. Ban m di w sa k pral pase. Kite Alix Didier Fils-Aimé kòm premye minis nan tèt peyi a pou kont li, li pral pèsekite tout rès, tout konseye, tout nèg ki pap la ankò kòm konseye. Bon, ou dakò la, pase gon bagay pou moun yo konprann. Gon batay k ap mennen jodi a, Blaise, Alix Didier Fils-Aimé ap batay kòm li konnen nan akò 3 avril la, konsèy prezidansyèl la, manda nèg yo dwe fini an fevriye k ape vini la, lòt ane la. Otomatikman, nan menm akò 3 avril la, li te klè sou sa, nèg yo pa ka renouvle tèt yo, nèg yo pa ka deside jwenn yon lòt akò. Donk, otomatikman, nèg yo tonbe, se Alix Didier Fils-Aimé k ap rete kòm sèl chèf la. Ou di la, Alix premye minis, w ap rive nan yon peryòd, nan yon senaryo, menm jan avèk Ariel Henry a, li te premye minis, li te prezidan. E se batay sa a Alix Didier Fils-Aimé ap fè la. E l mete tout pwa l nan balans la, e ou wè l jodi a. Monchè, banm ba w, banm di w bagay pou konnen. KPT a, nèg yo, wè si nèg yo pa pwouve avèk, bon, menm lè m pa di peyi an, men sektè k te voye yo an. Jan yo te mete tout pwa nan balans la pou yo te jete Garry Conille lan, ke KPT a pwouve sa. Paske Garry Conille, se vre, li te fè bagay yo anba anba, ke moun pa t twò konprann, pa t twò wè. E Fils-Aimé la, Fils-Aimé pa t klè, Fils-Aimé moutre klèman se li menm ki, non men se serye. Paske nèg yo pa t pran Fils-Aimé o serye. Nèg yo pa t pran Fils-Aimé tankou yon nèg ki nan politik, k ap fè politik, ki konn teren politik la. E se sa k ap echwe yo la. Nèg yo te konnen, monchè, bon, Fils-Aimé te ansyen kandida pou pòs senatè. Ansyen kandida pa vle di nèg la politik, konparativman avèk nèg. Non, men papa Fils-Aimé, selon listwa, papa l te ansyen depite Petyonvil. Wi, men w ap gade Fils-Aimé. E pou di m Fils-Aimé se yon nèg, se yon gwo dyo, se yon gwo nanm, se yon pa, non, se yon pa eklere, se pa yon entèlektyèl. Fò m di moun yo sa, paske lajan pa fè w eklere. Lajan pa fè w entèlektyèl pou sa. Ou ka wè sa, Fils-Aimé pa yon nèg ki entèlektyèl, pa yon nèg ki fòme, pa yon nèg ki, se yon gwo dyo, se yon gwo yanm. Sa di, ou ka wè sa. Pa paske se yon milat, nèg de la klas ke li a, non. Èske w konprann? Paske jodi a, lè yon moun ap tande Dany, ap tande Dany, oubyen pran tan pou tande m. Menm manman m se yon sonyèt, papa m se yon vye pòv malere. Men yo ap wè, nèg sa yo te fè efò lakay, a tèt yo. Yo ap di, a, misye te pase nan lise Petyon. Dany te pase nan lise nan Senmak. Sa vle di, yo ka wè nèg sa yo, men, lè w tande Alex Fils-Aimé mèt la. Men pa bliye, jiska prezan, Fils-Aimé poko janm bay sekirite a, li te di sekirite a nan wout. Nou bliye sa? Yon nèg kòm premye minis, kòm chèf gouvèneman, li di w konsa leta te okouran lè nèg yo ta pral atake moun yo Kenskòf. Pa gen anyen ki fèt. Yon nèg depi lè l moute kòm premye minis, nèg la te lanse l nan batay kont Ramon Normil. Ki se Ramon Normil se yon nul li ye tou li menm. Wè, menm bagay, menm bagay yo. Nèg la pran lajan leta, siyen yon kòb, yon kontra avèk yon task force ki poko janm bay okenn rezilta. Yeah, yeah, yeah. Kidonk sa vle di mesye, KPT se ki bann vòlè valpa voryen, mete avèk Fils-Aimé, valpa voryen. Mwen m di moun sa wi. Peyi a gen 10 vòlè nan tèt li. Men, bon, mwen m tande Fritz Alphonse Jean jodi a, misye ap eksplike rezon ki koz genyen de konseye prezidan te vle jete Alix Didier Fils-Aimé nan tèt konsèy prezidansyèl la, se pa rapò gouvènman pa bay rezilta. La m gon pwoblèm. Paske m pa vle nèg yo konprann Fritz Alphonse Jean li te yon bon konseye prezidan, li te sesi, li sela. Paske echèk jodi a gouvènman, se echèk ni konsèy prezidansyèl la, e ni tout nèg ki la yo. Èske w dakò avè m? Wi, paske se yon echèk pataje li ye. E sesi di, m ap ale pi, kolektif, monchè. M prale pi lwen pou m di Danio, e se echèk menm sektè ki te voye nèg sa yo. Paske pa bliye chak nèg nan konsèy la gon sektè ki te voye l. E nèg yo ap goumen la pou yo retounen oubyen kenbe pouvwa la jodi a. Se batay sa k ap fèt la.